Medam, mesye, jan nou wè videyo sa li menm, se nan Wanament li pase, kote polisye yo, yo aji britalman ansanm avèk jèn gason sa ki rele Siméon, ki se non fanmi li se Siméon. Ebyen, fòk mwen di w, jèn gason sa, kote li t ap soti an Repiblik Dominikèn, e imigrasyon Repiblik Dominikèn te depòte l, ebyen, pandan l te ap pran yon woulib sou yon tèt yon bis, epi, e fòk mwen di w, bagay la vin rive nan moman kote moun referandòm yo, e kote pèp la t ap kouri dèyè moun referandòm yo, ebyen, lapolis, seri de polisye mal entansyone, ki pa, m te ka di polisye sa yo pa gen fanmi, ebyen yo pran jèn gason sa, yo moute yo, yo minote l, epi polisye a lage l atè. Petèt si l pa te minote, li te kapab chape, kòmsi lè m di w chape an, li te ka fè yon jan pou l te pare so a, ebyen li tonbe, malgre l tonbe, sa pa anpeche lòt vagabon voryen an te gen yon baton bizbòl nan men l, li kraze tout kò jèn gason an avèk baton bizbòl la, ebyen jiskaske misye li menm, li bay dènye souf li, kote bagay sa li menm, li fè anpil pale anpil, e nan mitan popilasyon ayisyèn nan, nan Wanament, poukwa pa tout peyi Ayiti, ebyen kote anpil lòt moun, avoka dwa imen yo, yo save videyo a, yo voye li nan Nasyonzini pou dwa de lòm kapab wè li. Nan moman kote n ap pale la, Enspeksyon Jeneral Polis Nasyonal la nan depatman Nòdès, kote yo pran mesye sa, e mesye sa yo, 4 polisye sa yo, pami yo gen yon fi, ebyen yo pran polisye sa yo, yo mete yo nan izòlman, yo mete yo nan gadavi, yo pral reponn kesyon DCPJ nan vil Wanament. Si toutfwa, aprè bagay yo, yo ka rive nan enspeksyon jeneral lapolis ki nan Pòtoprens, nan DCPJ, ebyen pou y al reponn kesyon lajistis. Moun sa yo, yo ta dwe pini pa lalwa. Nou sonje sa k te pase Ozetazini, kote Derek Chauvin, li te tiye George Floyd, ebyen, nan moman la, Chauvin li menm, li twouve li nan prizon Ozetazini, ebyen, si peyi nou te gen jistis, ebyen, yo ta dwe mete polisye sa yo nan prizon avi, a pèpetite, paske yo komèt yon krim kote jèn gason an, li menm, li pa t gen zam nan men li, li pa t ka defann tèt li, li pa t fè brital ak polisye yo, ebyen polisye yo te pran l, yo lage l atè, yo bat li jiskaske li bay dènye souf li, ebyen s on dosye n ap swiv, koulye la gen plizyè avoka ki sou dosye a, ebyen nou la pou n enfòme w, jiskaske jèn gason sa li menm li kapab jwenn jistis li, misye ki se Simeon, ebyen fòk Simeon li menm li kapab jwenn jistis li. Toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, genyen l'OEA jodi a ki reyini nan Washington pou yo wè, pou yo kapab jwenn yon delegasyon pou yo kapab voye an Ayiti pou kapab dyaloge sou kesyon kriz peyi Dayiti. Medam, mesye, jiskavan nou enfòme w lòt pwen k ap domine aktyalite a, n ap mande w tanpri abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne, w ap peze ti klòch lan. W ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl sa a, Haïti Actualité. Wi, se sa. Ebyen, medam, mesye, l'OEA, yo menm, yo fè yon reyinyon nan Washington pou yo wè kiyès moun y ap chwazi pou yo voye ann Ayiti pou kapab vin chita nan kesyon dyalòg la, pou wè kote kòman yo kapab jwenn yon antant pou yo kapab fòme yon gouvèneman inyon nasyonal. Nan menm optik sa, pati sektè demokratik lan e popilè an, Mèt André Michel ansanm avèk lòt kòlèg li yo ki nan pati an, yo fè konnen yo menm yo pa nan negosye, yo pa nan chita sou menm tab ak prezidan Jovenel Moïse, selon atik 134-2 pase an, nan konstitisyon amande an, li fè konnen depi 7 fevriye pase an, ebyen prezidan an manda l fini, li kontinye ap abize pèp lan pa lafòs e yo di yo pap chita ansanm avèk yon prezidan defakto ke konstitisyon an pa rekonèt, ebyen yo di yo prè pou dyalòg, men dyalòg la se pa avèk prezidan Jovenel Moïse, kòmkwa nou konnen manda prezidan an fini depi yon bon bout tan ki sot pase la a, ebyen yo menm yo di yo pa nan chita ni de prè ni de lwen nan okenn dyalòg, ebyen André Michel ankouraje lòt fòs, lòt pati politik ki nan opozisyon an pou yo pa al chita ansanm avèk Jovenel Moïse sou menm tab pou negosye pouvwa. Ebyen, fòk mwen diw bagay sa a, li fè anpil pale anpil nan lakou peyi Dayiti. Toujou sa ki gen a wè ak referandòm nan, nou konnen referandòm nan se yon referandòm ki konteste sou tout fòm, ebyen selon kèk ekspè nan peyi Dayiti, yo fè konnen Ayiti genyen 7 milyon 500 mil moun ki fè kat elektoral, ebyen genyen 4 milyon sèlman ki jwenn kat, ebyen yo di selon matematikman an palan, selon statistik yo, referandòm nan enposib, e lòt 3 milyon 500 mil moun ki pa gen kat la, èske se pa Ayisyen yo ye? Ebyen fòk mwen di w, referandòm nan se yon bagay ki kontèste sou tout fòm nan lakou peyi Dayiti. Nou konnen y ap prepare pou referandòm nan 27 jwen k ap vin la, ebyen bagay la li menm li vrèman konplike nan peyi Dayiti, malgre ensekirite, malgre tout bagay, prezidan an plas la ansanm avèk PMAI an, Claude Joseph, yo fè konnen referandòm adelante. Toujou sa ki gen a wè ak referandòm nan, ebyen nan yon lòt komin nan depatman Grandans lan kote moun yo te ale al chita ansanm pou yo wè kòman yo te kapab fè deba a, ebyen yo fè konnen yo pa kite gason rantre anndan perimèt la nan otèl la, yo di sèlman gason ki gen dwa rantre, e sèlman fi ki gen dwa rantre nan otèl la pou asiste referandòm nan. Yo fè konnen se yon pakèt granmoun yo pran nan seksyon kominal yo pou yo kapab al tande. Granmoun yo pa pale ni fransè, ni angle, yo pa li ni ekri, yo pa konprann anyen nan anyen, ebyen yo pran yo pou yo al swiv kesyon deba referandòm. Tousuit aprè, pandan sa t ap dewoule an, ebyen, elèv lekòl yo, yo te pran lari, yo te al kanpe devan otèl la pou yo di non a referandòm. Fòk mwen di w, bagay la gon gwo bouyay ki pete, ebyen, konseye yo te oblije ale lakay yo paske yo pa t kapab kontinye deba a ansanm avèk granmoun sa yo. Toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, nou konnen Repiblik Dominikèn li menm li kanpe viza yo, li di se sèlman sou entènèt pou yon moun kapab fè demann viza dominiken. Ebyen, fòk mwen di w nan moman kote n ap pale la, otorite yo te chita ansanm avèk anbasadè dominiken an, yo fè konnen sèlman etidyan y ap ba l viza, ebyen nan moman la, nenpòt etidyan kapab pote paspò yo pou yo kapab jwenn viza dominiken an. Medam, mesye, nou di w mèsi dèske w te pran tan w pou w te tande jounal sa sou chanèl pa w la, Haïti Actualité. N ap mande w tanpri toujou abòne, kòmante, babay, e yon lòt fwa ankò.